Hi, I'm Remo Romeo. Hi, I'm Turf Alexius. We are excited to finally announce that the wait is over. Lakay, Li eksite. Lakay will be in Haiti December 17th in Cap Haitien. Wi, wi, nou pa ka tann apre Okap pou nou montre fim nan nan Ciné Versailles. I mean, se yon bagay k ap bèl ankò. So n ap fè de show desanm 17. Next month, next month, sa desanm 17 pou nou fè vin Lakay nan Ciné Versailles la, bro. And also, don't forget, we will be at Ciné Triomphe December 19th for the red carpet premiere of Wi, kisa ankò? Ciné kisa? Ciné Triomphe. Wi, kapèt wouj. M pa konn sa w ap mete sou, men mete yon bèl bagay sou, paske n ap fè yon red carpet nan Ciné Triomphe nan desanm 19, 12 19, desanm 19. So make sure si w gen soulye ble, bèl soulye met nan pye w. Paske se yon bagay k ap bèl ankò. So nou pa ka tann pou montre Lakay nan Ciné Triomphe lan. Yeah, be sure to get your tickets at lakaydoc.com. Point com. Point com/tickets. Wi, wi, nou pa ka tann sa. Lakaydoc.com/tickets pou achte. Men nou gen lòt store k ap vann ticket pou nou tou. So, al nan website la, w ap wè tout kote w ka achte l pou Ciné Triomphe lan, kote w ka achte l pou Versailles. And, of course, w ap ka achte mayo Lakay yo tou, DVD Lakay yo, tout bagay Lakay, konnen se yon bagay n ap fè pou sipòte educational pou timoun nan Ayiti tou. So, se yon bagay nou kontan, nou jwenn bon sipò nan men nou, and nou pa ka tann pou nou meet nou. And of course, fò n montre nou, fò n mache, fò n montre nou sa tou. So, kon se Lakay pran pi bon dokimantè nan Motion Picture Association of Haiti, Haiti Movie Awards. E n ap pote sa avè nou, pou nou montre nou, paske sa se pou nou li ye, e nou pa ka tann pou nou wè nou ankò. Yeah, we're excited to bring this Best Documentary Award with us. We want to share it with you guys. You know, without you guys, it wouldn't be possible. So looking forward to all this. Alright, n ap wè w. So, desanm 17 nan Okap, desanm 19 nan Port-au-Prince nan Triomphe, and nou pa ka tann. So, al nan website la ankò, si w gen enfòmasyon, ou ka rele nou tou. 312 488 9988. M t ap ba w li an kreyòl, men ou pa ka konprann mwen. So, make sure w rele. N a wè talè. Mèsi anpil, ok? Merci beaucoup. Thank you.